Ayiti, yon vwa anplis pou sove lanati. Mwen gen gwo lapenn, paske chak 12 janvye, Ayisyen oblije komemore 12 janvye, yon dat nou p ap janm bliye, paske jou sa a, plis pase 230 mil frè ak sè n te pati pou peyi 100 chapo akoz yon tranblemanntè. Nan epòk sa a, gouvènman an te rele anmwe, pote sekou, chay la te twò lou. Choz di, choz ki te fèt, anpil peyi, ONG, volontè, anpil moun debake, vin pote sekou. Tèt chaje, nou konn sa k te pase. 4,5 milya dola te kolekte pou fè rekonstriksyon. Achitèk te fin fou nan prezante plan bèl Pòtoprens kote moun dwe viv tankou moun. Finalman, se te nad marinad. Men vil yo te pwomèt nou an. Kanaran, ki se youn nan pi gwo vil ou pi bèl vil, o, eskize m, ki se youn nan pi gwo bidonvil ki vin nan zòn metwopolitèn nan. Zanmi lanati, yon vwa anplis pou sove lanati. Kesyon an jodi a, si gen yon lòt gwo tranblemandetè ki frape peyi Dayiti, kisa n ap fè? Èske nou pare? Èske nou konstwi kay pi byen? Èske enjenyè, bòs mason, kontremèt, genyen e met an aplikasyon gid konstriksyon ministè travo piblik la? M pa konnen. Men, sa m vle atire atansyon nou, se sou gwo malè pandye ki peze sou tèt nò peyi Dayiti, espesyalman vil Okap. Zanmi lanati, yon vwa anplis pou sove lanati. Pa bliye, Ayiti fè pati de peyi ki chita sou fay sismik yo, tankou, Meksik, Chili, Los Angeles nan peyi Etazini, Japon, Endonezi, Iran, Tirki, Itali, pou n site sa yo sèlman. Imaj sa yo rezime tout tranblemandetè ki pase nan 15 dènye ane sa yo, pami yo 12 janvye. Men sa m vle atire atansyon nou, se paske Ayiti chita sou 2 fay sismik. Youn te sekwe kò li 12 janvye, libere enèji, nou wè sa k te pase. Lòt la ki chita nan zòn nò peyi Dayiti toujou ap dòmi. Men, gwo isoryen yo rapòte sa te rive deja nan lane 1842, e tout vil Okap te detwi. Kidonk, si, jodi a, yon tranblemanntè oubyen yon goudougoudou manyitid 7,1 konsa sou rechèl Ritchè a ta frape vil Okap, ka gen rèl. Zanmi lanati, yon vwa anplis pou sove lanati. Nou pa gen ekspètiz nan sismoloji, men sa pa anpeche nou analize 2 senaryo ki ka rive. Premye senaryo a se yon tranblemanntè ki pa gen sounami. Dezyèm senaryo a se yon tranblemandetè avèk sounami. Pou n fè sa, n ap divize vil la an 4 zòn. Premye zòn nan ap gen sant vil Okap. Dezyèm zòn nan, se sa yo rele sòti Vètyè rive jis Baryè Boutèy. Zòn 3 ap gen lòt bò pon jis blòk Fò Sen Michèl. Katriyèm zòn nan se Balan ak lòt bò Èpòt. Senaryo nimewo 1, yon tranblemanntè ki fèt ki pa gen sounami. Si nou pran zòn 1 ak zòn 2, pifò kay ap tonbe, sitou nan zòn 1. Poukisa nan zòn 1? Paske se yon seri ansyen kay. Kidonk, pa solid. Si nou pran zòn 2, pou moun ki konn Okap trè byen, lè w kite Vètyè w ap rantre nan vil Okap pa Baryè Boutèy, gon seri de gwo bilding ki konstwi 3, 4, 5 etaj. M doute fò bilding sa yo parasismik. E san konte anpil lòt bèl kay dyaspora te konstwi anvan koze goudougoudou sa. Zòn 3 ak zòn 4 ap pran bon jan frap, pifò kay ap tonbe. Senaryo nimewo 2, yon tranblemanntè avèk sounami. Toudabò, sounami an rive, se lè tranblemanntè a rive lan lanmè, tou pre tè, enèji li libere pwovoke yon gwo vag lanmè. Vag sa pral ateri sou tè. Ann imajine vag la ta 3 mèt konsa lan ka vil Okap. Zòn 1 ak zòn 2 ap inonde. Zòn 3 li menm, dlo ap kouvri l. Zòn 4 li menm ap inonde tou. Sela ve di ke moun ki lan zòn 3 yo, y ap neye anba dlo. San m pa fè nou pè, m ap montre nou kèk imaj ki te rive nan peyi Japon lan lane 2011. Malgre Japon s on peyi kote moun yo pare pou fè fas a katastwòf natirèl, se sèlman kouri al kanpe kote pou pwoteje tèt ou, kite dlo fè sa lide l di l. Paske, o Japon, yo prepare pou fè fas a tranblemann tè, men yo pa ka fè fas a sounami. Zanmi lanati, yon vwa anplis pou sove lanati. E si vag yo ta plis pase 3 mèt? Nou gentan imajine ki kantite rèl ki pral gen lan vil Okap. Ann swete sa pa rive. Pou plizyè rezon, san konte dega ki ka rive apre tranblemanntè a ou avèk sounami an, men se kòman Leta li menm pral jere sa. Pou listwa, ann gade kijan Leta ayisyen te jere kadav 12 janvye yo. M pa konn nan ki peyi y ap jere kadav moun konsa, men se konsa otorite alepòk yo te chwazi fè sa. Yo te konsidere kadav sa yo tankou pil fatra. Dayè, yo t al jete yo Titanyen. Nanpwen yon Ayisyen ki pa konn tout move istwa ki trennen dèyè zòn Titanyen sa a. Men anplis, yo chwazi konstwi memoryal 12 janvye a Titanyen. Kesyon n ap poze, Kisa Titanyen te gen pou l wè avèk 12 janvye? E dayè, ki fanmi mò ki pral vizite memoryal sa a? Mwen pa konnen. Men antouka, moun Okap yo, mwen pa t gen entansyon pou mwen fè nou pè. Men, nou pa dwe bliye nonplis gwosè malè pandye sa a ki peze sou tèt nou. Ann swete sa pa janm rive. Jewològ Claude Prepty toujou di l, tranblemanntè pa yon fatalite, men se pare pou n pare. Se tou sa mwen te pote pou nou lan premye sòti Zanmi Lanati. Gen anpil pawòl ki te di, gen lòt ki te dwe di ki pa t gentan di. Ou ka toujou fè sa lè ou like pay Facebook nou pou ka voye kòmantè ak sijesyon. Men pou jodi a, nou kase randevou pou semèn pwochèn. Men fwa sa a, nou pral pale sou yon imaj ki tounen yon pikan kwenna lan kò Ayiti. Si w ta renmen konnen plis, ret branche. Nou kase randevou semèn pwochèn, kenbe rèd, pa moli. Babay. Zanmi lanati, yon vwa anplis pou sove lanati. Ou kapab swiv nou chak semèn sou Facebook, Twitter ak YouTube, oubyen sou www.zanmilanati.org.